Yo, men, ban m nouvèl madanm nou, papa. Li la, men, n ap swiv. Bèl moun. Ou konnen nou pa pran moun lèd, monchè. E sa k bon, monchè. Ay blòdè li ye, men, nou pa ka pran moun lèd, men. Kouman m pral fè bay tèt devan m prezante w li menm, silvouplè? M t ap choute l wi, monchè. A monchè, bon konnen mwen renmen toujou bèl fanm, bon bagay m vle. Bon, e bo gason li, monchè, bo gason li, monchè. Nou pa ka pran lèd moun menm. E sa yo fè. Ebyen sa n ap fè menm? Madanm ou p ap vin la menm. Talè la madanm ou pral vin la. Di m talè l ka rive sou mwen la menm. M ap ret tann mwen sa k ap fèt. Ebyen n ap tou fè diferans mwen pou m wè ant madanm mwen avèk madanm ou kiyès ki pi bèl menm. Ou pa byen menm fè diferans, madanm mwen pi bèl. Tenten. Mal pou konnen, ann swiv toujou. Madanm mwen pi bèl monchè. Ebyen, ann fò swiv. Sa k ap fèt, anfòm? Wi, anfòm. A wi, gri lò ta bo. Ay, mennaj pa m, men. Pa konn egri w bagay moun, men. A, wè, wè, kot mennaj ou tann dat sa a? Fè l fè yon ti bo mwen tou, men. Li pa t fèt pou nou de non, men. Pou mwen sèl li te fèt, men. A, mwen oke, men. M ap tann pa m nan, men. Enben, tann pou wè, men. Konparezon bèl moun, men. Yon bo gason, men, m pa ka pral pou yon lèd moun, men. Men ni, ou t ap fè stil la, men ni. E pa stil. Mwen pa m nan tou. Non, an palan de sa, men, an palan de sa, men, madanm mwen pi bèl, monchè. Pi bèl, ou pa ka di konsa. Pa wè sa moun mwen, madanm mwen pi bèl monchè, ou pa wè nan je w? Non monchè, madanm ou ka pi bèl. Lè l fè mekòp, men oh, mezanmi, ou gade yon moun klasik men. Ah monchè, men ou te la men. Oh! Madanm ou pa wo men, madanm ou kout men. Mwen men fanm kout. Bon moun ki nan wotè men. Ah sa pa bon menm monchè, madanm mwen pi anfòm men. Men kenbe la non frè m, madanm ou pi anfòm, kite sa men. Mwen m don bèl moun gen nan menm. Ay dyòl w ap fè pou granmesi men. Ou tou wè m bon monchè. Yo, mesye sa k gen la? Oh! Medam, kòman nou ye? Anfòm wi men. Ap pase men. Ah, nèg poze men. Depi lè egzamen nou pa kwaze non papa. Nou pa kwaze men, men sa k fè m pull up la. M konnen w pa ka pa la. Ah ok, men sa k gen men. Oh, mesye nou k ap byen fè l kounya a wi. Ah oh. E sa l ye men. Met jèn jan deyò. Met jèn jan deyò men. Ou la pa fè mawozo. E mwen pase atè nèt. Ou mèt pase atè nèt monchè. Ebyen sa l ye frè m. Ebyen mwen m pral pale w de egzamen an la. Kòman egzamen an te ye pou ou? Egzamen an te fasil monchè men. Epi fò Fasil men. Si l te fasil men, lè fini ou pa e fanm k ap regle men, ki afè bay egzamen sa men. Met bagay sa yon lòt kote men. Pale bagay sa lòt moun men. Ok, bon m pral di w yon pawòl. W ap pale de bagay, ok. Ou di egzamen an te fasil. Fasil, fasil monchè men. Yo te bay 3 ki definisyon nan aprè dezyèm kesyon an. Ban m poze yo m wè si w konnen yo. 3. 3 ti definisyon. M pral poze youn nan 3 definisyon yo te a. M ap poze premye a. Alèz monchè, ou mèt ouvè kò w monchè. Qu'est-ce qu'une plaine? Ah ou twò sòt monchè, yon plèn men. Bagay te fasil monchè. Yon plèn menn, se yon teren menn ki gen 4 bòn pozitif pase ladann tèt anba menn. Ok. M ap poze w dezyèm kesyon an. Qu'est-ce qu'un plateau? Sa twò fasil menn. Yon plato menn, ou pa konn plato menn? Yon plato menn se yon bagay yo fri mayonèd yo mete menn ak vyann menn. Cheri, sa l ap di konsa l fou? Yon moun fou cheri, pa okipe l, e konsa l ye. Non, sa vle di sa m di, sa m di. Li toujou ap bay chalè. Sa m di a pa bon bann kreten. Ou konn lekòl ou menm? Menm si m sot, m pa t al lekòl men, m miyò pase w. Non monchè, ou gen bagay ou pa menm bezwen di m, gade yon plato pou yon plato yo di w, qu'est-ce qu'une plateau yo di w? Ou wè bagay yo fri vyann marinad yo mete? Ann ale non menn, twazyèm kesyon menn. Twazyèm kesyon, qu'est-ce qu'une montagne? Men l voye kò l nan bwa. Montay wi menn. Wi, qu'est-ce qu'une montagne? Yon montay menn, se tankou pik makaya menn. Ou kanpe sou li menn. W ap swiv Etazini menn. Yo, ou mèt kaka. Non, ou mèt kaka wi.